Mwen pa konn si w konn obsève sa, pou tande yon moun li di yon lòt ke li san karaktè. Ou di mwens tou, ou kab rive pi devan epi ou jwenn yon lòt ki di yon moun parèy li ke li san pèsonalite. Ebyen, ou konnen, anpil defwa nou konn konfonn de mo sa yo, karaktè avèk pèsonalite. Ebyen, nan videyo a, nou pral pote yon gran diferans ki genyen antre mo karaktè avèk pèsonalite. Rete branche sou videyo a, konsa pou w kapab jwenn plis eklèsisman sou sa. Kòman nou ye tout moun? Se toujou yon gran privilèj pou nou kapab jwenn ansanm avèk ou sou chanèl sa ki se Claudel Ménian pou nou kapab pataje de konsèy ou di mwens de ide ansanm avèk ou ki ap itil ou nan lavi. E jodi a mwen vle pale ansanm avèk ou yon gran diferans ki genyen antre pèsonalite avèk mo karaktè. Anpil fwa nou konn tande moun ap di ke entèl ou di mwens Jak ou di mwens Pòl, ah, misye se yon moun ki san karaktè. Anpil fwa nou konn itilize mo sa tou san li pa gen rapò avèk sa ke nou vle di a. Ebyen nou konnen, nou toujou di aparans li souvan twonpe moun fasil. Ou pa ka annik sèlman gade sou aparans yon moun epi pou gentan di ki tip de moun li ye. Sa li pa 100% kòrèk lè w fè sa. Ebyen se poutèt sa, gen yon gran diferans antre karaktè avèk pèsonalite. Pèsonalite, lè w di moun nan li gen pèsonalite, se ke li gen, sa gen rapò avèk sa ki ap pase deyò moun nan, ou di mwens tou sa w wè nan vizaj moun nan. Ok, se sa mo pèsonalite vle di, ki renome moun nan genyen, e kòmsi lè yon moun ap pale de moun sa, e kisa ke l di de li. Se sa ki pèsonalite a. Tandis ke karaktè, li diferan de pèsonalite. Karaktè, sa vle di se mask, e kòmsi mask ki nan vizaj moun nan. E kòmsi se yon moun ki gen yon mask ki nan vizaj li. Lè moun nan gen mask nan vizaj li a, se difisil pou konnen ki tip de moun ke li ye. Ou pap janm kapab konnen moun sa egzakteman. Men lè moun nan li retire mask la, lè w retire mask la, se lè sa ou konnen moun nan reyèlman. Ebyen se sa karaktè a vle di. Se ke karaktè yon moun, se pa sa moun nan fè lè li an piblik, ou di mwens tou lè moun ap gade l. Non, karaktè se sa moun nan fè lè l pa an piblik, ou di mwens tou lè l pou kont li. E tout sa ke moun nan fè, se sa ki karaktè moun nan, ou di mwens lè pa gen zye k ap gade l. Se sa karaktè vle di. Men se pa renome moun nan genyen, ou di mwens tou sa lòt moun konnen de moun sa, se pa sa ki karaktè, sa se pèsonalite. Se sa k fè gen yon gran diferans, ou pa sipoze itilize mo sa yo nan nenpòt fason, paske pèsonalite li gen pou wè avèk sa k ap pase andeyò moun nan, e karaktè li gen rapò avèk moun nan dirèk, e kòmsi sa moun nan ye a. Alò, se poutèt rezon sa, m te vle fè videyo sa pou m te kapab etabli diferans ki gen antre karaktè avèk pèsonalite. Si videyo a li te vrèman itil ou, kite yon like, ou di mwens tou abòne avèk chanèl nou an, pou konsa lè nou mete yon videyo sou chanèl la pou w kapab jwenn li e pou w kapab gade l ansanm avèk nou, e konsa li ap vrèman itil ou.